10 peyi ki pi pòv nan mond lan. Nou salye w dans le nom précieux de Jésus, ke lanmou Kris la kouvri limanite. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou menm kote ke nou pral pale de 10 peyi ki pi pòv nan mond lan pou ane 2020 an. Men avan menm ke m kòmanse, m ta poze yon ti kesyon, kisa lagè fè pou nou menm lòm? Peyi sa yo ke nou pral pale de yo a, se son de peyi ki toujou gen gè. Peyi sa yo tout jounen toujou ap batay, toujou gen gè. Malgre pèp la ap kriye lapè, men sa pa enpeche pou yo nan mizè pi rèd paske lagè pa janm sispann, kout zam pa janm sispann anndan peyi sa yo. Donk, ann di peyi sa yo, yo twouve yo tou senpleman nan 2 kontinan. 2 kontinan sèlman ke yo twouve yo, ki se Azi, Afrik. Donk, ke yo twouve yo. Premye peyi nou genyen ki se Afganistan. Dezyèmman, nou genyen Siyera Leyòn. Twazyèmman, nou genyen Repiblik Demokratik Kongo. Katriyèmman, nou genyen Mozanbik. Senkyèmman, nou genyen Nijè. An sizyèm pozisyon, ou genyen Madagaska. An setyèm pozisyon, ou genyen Sant Afrik. An uityèm pozisyon, ou genyen Malawi. An nevyèm pozisyon, ou genyen Burundi. E an dizyèm pozisyon, dènye ki se Soudan di Sid. Peyi sa yo, yo menm, se yo menm ki pi pòv nan mond lan pou ane 2020 an. Donk, yo mal klase, yo mal dòmi. Alò, ou menm ki ap swiv nou, fò n di w tou, sa pa enpeche petèt nan kèlke jou oubyen pandan menm ke n ap pale avè w la, petèt yo ka gentan pran yon lòt nan klasman, paske ou konnen PIB a li menm, li chanje de segond an segond, de kadè an kadè. Donk, nou pral pale w de 10 peyi ki pi pòv nan mond lan. Men avan tou, nou travèse sou videyo a, ban n di w yon ti bagay non. Pa bliye non, chonje abòne w, hein, klike kounya la, subscribe, epi ti klòch la, sa w tande a la, ou deja ap jwenn tout rès ti videyo ke nou gen pou mete deyò pou ou. Epi ban nou pous la, ok? Pa bliye ban nou pous la lè w fini abòne. Donk, pataje l pou nou menm. Mèsi. Nou ap pati trè rapid avèk 10 peyi ki pi pòv nan mond lan, mes frères et sœurs. Donk, premyèman nou genyen se Afganistan ki plase nan lis la, donk ki gen yon PIB ki est égal à 548 dola pou, an di pa abitan. 548 dola pa abitan. Donk ou konnen ke Afganistan li menm li twouve l an Azi santral. Dezyèmman, nou genyen Siyera Leyòn ki twouve l an dezyèm pozisyon avèk yon PIB ki 517 dola pa abitan. 517 dola pa abitan. Donk, peyi sa twouve li an Afrik Lwès. Nou genyen Repiblik Demokratik di Kongo, donk ki gen yon PIB 495 dola, e donk peyi sa twouve li an Afrik Santral. E nou genyen, donk, an katriyèm pozisyon, Mozanbik. Mozanbik ankò ki genyen yon PIB 493 dola, e li twouve li la côte orientale du continent africain. Nou genyen an senkyèm pozisyon Nijè. Nijè, donk, ki gen yon PIB 488 dola pa abitan, donk li twouve li an Afrik oksidantal, antre nò e sid. Alò, zanmi m yo, nou genyen an sizyèm pozisyon, sa ki vini an se Madagaskar. Madagaskar li menm ki plase li an sizyèm pozisyon avèk yon PIB 471 dola pa abitan. Donk, nou konnen ke Madagaskar li menm li sitiye li ant Oseyan Endyen e kontinan Afrik. Donk, n ap kontinye pou n di w an setyèm pozisyon nou genyen Sant Afrik. Sant Afrik, ou dimwens ou kapab di Repiblik Santrafrikèn ou Sant Afrik. Donk, li twouve li egzakteman di kote deta Dafrik Santral. Li gen yon PIB 441 dola pa abitan. Men nou konnen ke Santrafrik li menm, se. Si n ap ba w egzakteman kote li sitiye a, donk nou ka fè yon ti bwose tou piti pou ou menm pou n fè yon ti rezime pou n di w Sant Afrik li menm li twouve li o sant, pale de sant, li se santral la. Li antoure pa Kamewoun ki a lwès li, le Tchad o nòdwès, e ou genyen le Soudan o nòdès, ou genyen le Soudan di Sid a lès, tandiske ou genyen Repiblik Demokratik Kongo ki twouve li o sidès, e Repiblik Kongo o sidès. Donk se peyi sa yo ki antoure Sant Afrik. N ap kontinye pou n di w an uityèm pozisyon, nou genyen peyi ki plase ke nan klasman, se Malawi. Malawi li menm ki gen yon PIB 367 dola pa abitan. Donk li twouve li an Afrik de Lès. E nou gen an nevyèm pozisyon, nou gen Bouwondi. Bouwondi li menm ki gen yon PIB de 310 dola pa abitan. Donk li twouve li an Afrik de Lès tou. Donk ki pa genyen lanmè. Se sèl peyi an Afrik de Lès ki pa genyen lanmè. Sa vle di ke si moun sa yo anvi pran ti beny, donk yo gen pou yo mete viza, donk fè paspò pou yo travèse nan lòt peyi vwazen, al wè kòman y a pran ti beny lanmè. Sa pa gen viza, yo oblije pran ti beny dlo dous. Donk se pa la nou ye. Ann retounen pou n di w nan dènye klasman, nou gen sa ki vini an dizyèm pozisyon ki se Soudan di Sid ki gen yon PIB de 236 dola pa abitan. Donk, ann di ke Soudan di Sid ankò se yon lòt istwa ann Afrik, paske li twouve li an eta Afrik de Lès, men se tou otrefwa la an 2011 lan, li sot pran endepandans li. Se yon pakèt peyi, mezanmi, k ap fè nou wè listwa. Alò, ann di ke, bon, m panse ke gen moun k ap di, apa yo pa tande Ayiti. Ebyen, Ayiti li menm, nan pami 10 peyi sa yo, li byen klase la, nan klasman, paske peyi sa nou sot site la, yo twouve yo nan 2 kontinan sèlman, ki se Azi, Afrik. Se 2 peyi sa yo. Donk, Ayiti li menm, li klase an 20èm pozisyon avèk yon PIB de 824 dola pa abitan. Sa vle di ke nou andeyò klasman top 10 sa a. Donk, sa montre nou ke si toutfwa leta nou yo, leta ayisyen nou yo, t ap travay, nou te kapab pi lwen toujou e byen lwen nan Karayib la. Donk, se la nou mete yon bout avèk videyo a. N ap mande w, silvouplè, abòne e pataje l pou nou.